Èske ou konnen ki kantite teren yon santyèm tè ye? E konbyen yon kawo tè ye? Oubyen yon ekta tè? Gen kote yo pale de ka tè. Èske w ka fè diferans ant mèt kare ak pye kare? Yon lòt pwen enpòtan, kisa ki dwe mansyone nan yon plan arpantaj? Kisa yon plan topografik ye? M remake anpil kliyan lòske yo rele m pou m ka fè yon plan, yon pwojè pou yo, yo gen difikilte pou yo eksplike ki kantite teren yo genyen. Pawòl yo melanje. Gen anpil bagay yo di ki kontradiktwa, yo depaman. Mete sou sa, plan arpantaj yo, menm si yo legal, se Leta ki fè yo, yo gen anpil mankman. Gen anpil moun ki bay achte teren pou yo ann Ayiti. Lòske yo rantre, se gwo sezisman. Paske sa yo te imajine yo, se pa sa. Yo pa t metrize nosyon teknik yo. Ayiti Kreyasyon pran desizyon pou l eksplike koze sa yo nan bon ti mamit byen mezire. Byenveni nan Ayiti Kreyasyon e Konstriksyon. Esplikasyon sa yo ap vini sou fòm yon seri. Chak semèn m ap eksplike yon pati pou ke nou kapab byen konprann. Si nou gen kesyon, m ap reponn yo sou fòm videyo. Pou nou pa rate anyen, tanpri, abòne ak chanèl sa a pou n ka rive rapidman nan 100 000 subscriber. An jeneral ann Ayiti, yo itilize inite santyèm nan. Nan sid peyi a, yo konn pale de ka tè, de demi tè ak twa ka tè. Nan Gonayiv ak Senmak, pa egzanp, yo pale de teren 20 pa 20. Pòtoprens plis pale de teren 100 pa 100 ak teren 50 pa 100. Gen lòt fason yo eksprime yo nan lòt vil pwovens yo. Ki jan pou nou konprann bann koze sa yo? Jodi a, n ap pale de santyèm nan. Avan nou avanse, n ap note ke mwen p ap pale pou enjenyè ak achitèk yo, ni lòt pwofesyonèl nan domèn konstwi kay. Mwen pral eseye itilize mo ak pawòl senp pou m eksplike yon domèn ki ka trè konplike. M pa vle nou jije m sou detay yo. Objektif videyo sa yo se ede sitwayen lambda, yon moun ki pa fòseman vèse nan domèn konstriksyon konprann pi byen sipèfisi teren li posede oubyen li pral achte a. Ann vanse. Kisa yon santyèm tè ye? Pou byen konprann li, se pou n ta imajine yon moun ki gen yon gwo teren, epi li fè teren an fè 100 mòso egal. Si ou pran youn nan 100 mòso yo, li se yon santyèm de gwo teren an. Si ou pran de mòso, ou gen de santyèm de gwo teren an. Si ou pran 25 mòso nan 100 mòso a, ou gen yon ka nan tè a. Si ou pran 50 mòso sou 100, ou gen demi nan tè a. Si ou pran 75 mòso, ou gen twa ka teren an. Sepandan, lòske ou di santyèm, fòk ou ta di nan ki sa. Paske ou ka gen yon santyèm de kawo, ou ka gen yon santyèm de ekta. An reyalite, ou ka gen yon santyèm nan nenpòt ki sipèfisi. Paske santyèm nan se 1 pousan nan sipèfisi total la. Pou nou rann kalkil yo senp, jeneralman, ann Ayiti, lòske y ap pale de santyèm, se de kawo tè y ap pale. Yon kawo tè se 12 900 mèt kare. Si ou ta pran kawo tè sa a, ou koupe l an 100 mòso egal, w ap jwenn 100 bout tè egalego ki 129 mèt kare. Kidonk, yon santyèm tè se 129 mèt kare. Sa vle di, w ap jwenn 100 bout teren, yon santyèm tè nan yon kawo. Nou ka di tou, yon kawo se 100 santyèm tè. Kounye a, ki fòm yon santyèm tè? Ki longè l? Ki lajè l? Ki pwofondè l? Ret branche! Semèn pwochèn, m ap vin reponn kesyon sa a. Si ou gen lòt kesyon, ou ka poze yo, epi respekte opinyon ak inyorans lòt moun. Ayiti Kreyasyon vrèman apresye ke nou pran tan pou nou vizyone travay nou fè sou chanèl YouTube la. Mezanmi konstwi kay pa ka gen fot ladan l, se lajan, se tan k ap gaspiye. Ayiti Kreyasyon gen teknoloji pou l fè w vizite kay la avan ou konstwi l. Epi reyalize l jan l te ye sou plan an. Bèl kout kreyon deyò ak anndan kay la. Selon gou pa w, selon yon foto ou yon videyo ke w renmen. Ayiti Kreyasyon deja montre sa l ka fè. Nou pa nan mannigèt. Si ou gen yon pwojè, gwo kou piti, rele nou sou WhatsApp nan 509 37 13 99 79. Oubyen yon nimewo entènasyonal ki loje Ozetazini, 754 284 92 62. Chanèl sa sponsorize pa Bois FR, ki se yon lòt konpayi ki fè pati rezo Ayiti Kreyasyon an. Bois FR travay nan finisyon mezon nou konstwi yo, ak lòt pwojè ke lòt enjenyè ou lòt kliyan ba nou fini. Bois FR spesyalize nan bwazri ak fè fòje. Mèsi paske w chwazi Ayiti Kreyasyon e Konstriksyon. Tanpri, share videyo sa. Mèsi.